di m pinga m fè sèks, but m pa konn poukisa li di m pa fè sèks la, m pral fè l pou m wè poukisa l di m pa fè sèks la. Bon bagay! Kòman nou ye? Se Anne Paul ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. So, kòm nou kapab wè, mwen vrèman kontan, mwen vrèman eksite pou mwen pale ansanm avèk nou de videyo sa, ok? So, avan mwen kòmanse, m ap di mèsi avèk tout moun ki te abòne avèk chanèl mwen an. E ou menm ki poko abòne, m ap di w sa w ap tann pou w antre nan team Anne Paula. Videyo sa ke mwen pral pale, m konnen gen anpil moun, lè w pale de fè bagay, fè sèks, yo pran w pou yon move moun, yo pran w pou yon bad moun, you know, yo pran w pou yon moun ke ou pa ye. Men, sèks, nou fè sèks, se sèks ou fè ki fè w ka fè yon timoun, se sèks manman m te fè ki fè l te ka mete m la, ok? Donk, poukisa nou oblije wont pale de li? E menm jan tou, lè nou gen yon timoun, nou di timoun nan pinga l fè sèks, men nou pa di l poukisa l pa fè sèks la. So, lè l ale, lè w di timoun nan sa, li oblije di, manman m di m pinga m fè sèks, but m pa konn poukisa li di m pa fè sèks la, m pral fè l pou m wè poukisa l di m pa fè sèks la. So, antouka, ann ale pou sijè a, paske se pa sa m vin fè la a, ou konprann. So, nou pran videyo a, nou pran, si nou wè l ede, nou wè l ede. Si nou pa wè l ede tou, sa se nou menm, ok? So, sèl sa m konnen, sa m konnen, mwen jis pataje li ansanm avèk nou. Alright, mes amours? So, pou nou kòmanse ansanm avèk videyo a, videyo a jodi a, kisa ou sipoze konnen lè w fin fè bagay? Premye bagay ou sipoze konnen lè ou fin fè sèks, se tcheke kapòt lan, ok? Poukisa ou sipoze tcheke kapòt lan? Kapòt lan ka pete. E si l pete, ou kapab ansent. Non sèlman se pa pou sa sèlman ou pral tcheke l non, ou pral tcheke l paske gen yon ti kal nan kapòt lan, nan pwent kapòt lan. So, li kapab rete anndan w. Si ti kal sa rete anndan w, li kapab ba w enfeksyon, e konsa tou, li kapab rann ke ou vin pa ka fè pitit, donk si ou pa konnen sa. Ok? So, sa se premye bagay ou sipoze konnen si lè w ap fè bagay ou mete kapòt. Dezyèm bagay ou sipoze konnen, ou toujou bezwen bwè dlo. Ok? Li toujou bon pou bwè dlo, kèlkeswa dlo a cho oubyen li frèt, ou sipoze bwè dlo. Poukisa? Dlo sa li menm, kisa li fè? Li netwaye anndan w. Ok? Li netwaye anndan w. Twazyèm bagay ou sipoze konnen lè w fin fè bagay, se al pipi rapid. Ok? Fòk ou al pipi. Poukisa w sipoze al pipi? Lè w al pipi, lè w al pipi, se pipi sa ki pou retire tout sa ki te rete anndan w lan. Ok? Kèlkeswa gason oubyen fi an, whatever. Li sipoze al pipi pou sa ki rete anndan w lan pou l ka dekrase l. Ok? Lòt bagay ankò ou sipoze konnen, fòk ou toujou benyen. Si w pa nan yon pozisyon ke w ka benyen, toujou make sure ke ou fè twalèt ou. Poukisa? Paske nou konnen lè nou fin fè mouvman, nou swe, bagay sa yo, nou kapab, you know, bay ti sant, donk nou pa vle sa, medam mwen yo. So, toujou make sure ke nou benyen oubyen ke si nou pa nan pozisyon jan m di nou an, fòk nou toujou kapab fè twalèt ou. Lòt bagay ankò ou sipoze fè lè ou fin fè sèks, toujou manje yon ti bagay. Ou menm fi an, ou menm gason an, toujou manje yon ti bagay. Medam yo, madan marye yo, ou menm ki nan kay avèk mari w, ou menm ki nan kay avèk nenpòt moun ke ou nan kay avè l la, toujou prepare yon ti ji, yon ti bagay pou lè ke ou fin fè sèks ansanm avèk mari w, avèk moun ou avè a, nenpòt moun ke ou fin fè sèks avè l la, depi w anndan kay avè l, ou gen posiblite pou fè l. So, toujou prepare yon ti bagay pou moun nan aprè ke nou fin fè sèks lan pou nou ka manje. Paske nou tou de a sot pèdi anpil, you know, anpil kalori, so nou sipoze ranplase l lè nou fin fè sèks lan. Ok? So, se tout ti sa yo ke mwen te pote pou nou. Mwen swete ke ou te enjoy, menm jan ke m te enjoy me fè videyo sa pou nou. Se konsa tou m kwè n ap enjoy pou nou pataje l, like, kòmante. Mèsi avèk nou tout ki te gade l rive jiske la. M renmen nou. Bye! N ap wè ankò nan yon lòt videyo. M pa konn kisa l ap ye, but ret branche. Bye!